E Adan fin gen konesans, l ap menm jan avèk Bon. Kounye a, lòm nan wè yon lòt bagay. Si nou gen yon kay, nou ini nou ansanm, nou al viv yon kote apa nou menm sèl, pou nou rete la, nou fè kay nou pi wo pase tout kay ki egziste, e kay la rive kole avèk syèl la, gade tout moun va respekte nou, paske nou pral gen yon non. E non nou pral genyen an, Sa vle di yo pral egal egal menm jan avèk Bondye. Y a su nombre gloria. Men aprèmidi a kisa nou vle di w rapidman nan non yo pral genyen an se ke yo vle vin alelouya vyolante lwa Bondye a. Yo vle mete yo menm otè avèk Bondye. Menm jan Lisifè te fè l la, anj limyè te fè l la. Li te di m pral mete twòn mwen an menm wotè avèk twòn pa Bondye a pou moun kapab respekte m pou m gen menm dwa avèk Bon. Senyè a pral di avèk Satan, mechan, ledyab, ki te rele anj de limyè epòk sa a, li pral lanse l, jete twa katyè zanj, alelouya, ale ansanm avèk li sou latè jounen jodi a. Se menm zanj sa yo Labib fè konnen gen yon pati zanj ki rete nan lespas. M pa konn si gen yon bagay m ka di la k ka bay pwoblèm, men nan kalite zanj ki rete nan lespas yo, se yo menm y ap sèvi nan lapè selès, lapè Bondye avè w, y ap sèvi avèk yo, y ap bay manti, y ap di sesi se lòt bò, yo di y ap pale nan non bon. Epi lòt pòsyon k te tonbe sou latè a, ke nou.